maten an ki vin montre ke kòman pòtay la rache lage atè. E pou otan ke nan bò pa yo a, sa poko janm fèt yon jou, sa poko janm fèt yon jou. Asireman, pòtay la te ka toujou ouvè, pòtay la te ka toujou ouvè, e nòmalman, men ouvè pòtay la, rache pòtay la lage atè, epi pran lage nan dlo a, sa vle di yon pakèt bagay, men sa vle di yon pakèt choz, men nou konprann sa mwen lan, men sa vle di sou kèlkeswa fòm, kèlkeswa dimansyon an, mwen se sa, li vin endinye chak moun, li endinye chak moun, paske lè ke ou ap jere tansyon, fòk ou konn kòman ou ap jere. Se kòmsi tankou ou leve, ou jis fè l. Ou konprann sa mwen lan? Ebyen, se reyalite sa ke n ap viv. Ou konprann, se reyalite sa ke nou menm n ap viv jodi an. Non plis yo rache pòtal la, yo pa sèlman ouvè pòtal la non, men yo rache pòtal la. Yo rache pòtal la, yo lage l atè. Jodi an, w ap wè ke genyen plizyè dominiken, plizyè dominiken ki, plizyè dominiken yo menm ki vin gade, e plizyè dominiken ki nan zòn Dayabon nan deja vin vizite kòman Ayisyen rache pòtal la, kòman Ayisyen rache pòtal la. Lè w tande Ayisyen ap pale, l di w konsa, ou tande Ayisyen ap jis di w, di sansib kwè tout sa yo se voye monte. Bon, nou gen twòp konze, nou gen twòp trèt nan mitan nou. Pòtal la te ka toujou ouvè, men pou ki rezon se rache l lage nan rivyè a? Pou ki rezon se rache l voye sou kote? Ou konprann? Pòtal la te ka toujou ouvè. Pòtal la te ka toujou ouvè. Ou konprann? Men gen yon fason pòtal la fèt. Yon fason, ou konprann? Pou ki rezon rache? Epi a tout drapo, a tout drapo peyi a, yo rache l lage nan dlo a. Dyaspora ki konsekan nan Kanada, tou nan Etazini, egalman ki te vini pa reprezantan yo, Jimmy Bonafont Bondye, Maradi Motivasyon, epi prezidan dyaspora a ki te vini la. Sa se pòtay la. Sa se pòtay la. Pòtay la ke jan w ap gade a, yo rache, yo te rache, yo te lage l nan dlo a, e se pa la chut yo te vin retire l nan dlo a. W ap gade, w ap wè ke. Yo rache l, lage l atè, sa vle di avèk tout drapo a. A tout drapo a ladan nou konnen an, a tout drapo a ladan l fini tou. W ap gade. Sa vle di, ou pa jwenn Dominiken yo fè sa. Ou pa jwenn Dominiken yo fè sa. Swa jamè, swa jamè yon fwa menm ta rache pòtay pa yo a pou lage nan rivyè a. Swa jamè sa pa ka fèt. Enben, pa gen ni dwa pou tout konnen an, nou tout Ayisyen yo rache pòtal la, yo fin rache pòtal la, ou konprann, yo fin rache pòtal la, yo lage l nan dlo a, ou konprann. Pou ki rezon? Ou konprann? Pou ki rezon? Ou konprann? Pou ki rezon ke, ou konprann, pou ki rezon ke nou pa t ka toujou ouvè pòtal la, nou fin ouvè pòtal la, nou ouvè pòtal la pou pòt fwontyè a jis ouvè, men pandansetan nou ouvè l, nou pran nou ouvè l, nou kraze l, nou kraze l. Akwa bon? Y ap kraze baryè paske yo bezwen antre nan. Se sa, se sa, ou konprann. Se sa ki reyalite, se sa w ap viv. Se nou menm, se nou menm, nou kapab demontre kòman sa ye, kòman sa ye. Baryè a ap n ap pale la, n ap pale sa di nou, baryè a jan li ye a, sof ke amelyorasyon ki genyen, sof ke yo retire baryè a nan dlo a. Sèlman yo retire rivyè a, retire drapo a nan rivyè a, e yo retire baryè a nan rivyè a. Senpleman sa, yo retire jiska no jou, poko janm gen soude k fèt. Ou konprann, li vle di sa li konnen an. Men se reyalite. Ou konprann? E n ap mande nan espas sa, èske pa t gen POLIFRON, èske ajan dwanye yo pa t la? Èske pa t gen ajan, pa t gen polisye, pa t gen udmo, e pa t gen BI, enben, se sa. M panse ke si ta gen yon leta, sa se yon kou trayizon nasyonal, trayizon nasyonal, sa, se sa li ye, ou konprann? Se peyi a n trayi, ou konprann? Se peyi a n trayi. Moun sa yo, se moun ki ta sipoze jije nòmalman e peye, kondane pou pèn ke yo menm yo fè a. Enben, jis yo vin fè l, yo fin kraze baryè a, non plis yo fin kraze baryè a, non plis ankò. Chak lè w kòmanse mete ka konsa, se yon tan de Konbyen moun ki abòne la deja?